Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout fanatik La Confiance Loto. Jodi a ki se 22 out 2022 a. Boul sa yo se boul nou jwenn nan pwobabilite, men pami boul sa yo nou chwazi pou ou boul pou peze, boul pou jwe, pou fè kòb. Nou genyen tiraj midi a, nou te bay 2 lo sou chanèl la. Nou genyen 72 56 37 02 34. E nou gen 12 54 23 48. Nou di mèsi, nou wè gen moun sou chanèl la ki toujou ap enskri nan VIP a e ou pap regrèt. Sitou aswè a la menm, nou pral fè malè ankò. A midi a la nou fè dega nan VIP a, ebyen aswè a la nou pral kraze VIP a plat ankò. Nou pral kraze l plat. Sou chanèl la nou gen 12 54 08 34 72 56. Boul sa yo, met lajan ladan yo. Mete lajan ladan yo, met lajan nan boul sa yo. E nou gen loto 3 chif sa yo ki se 454 656 012 572. Mezanmi, nou ka rate yon tiraj, nou ka fè yon jou pèdi. Men nou pa fè 2, 3 jou pèdi, ok? Nan La Confiance Loto w ap gen plis ke ou pèdi. Sa e bagay klè, nou konn sa. Nou konnen bòlèt la, gon jou w ap pèdi, nou ka fè yon jounen pèdi, nou ka fè yon jou edmi pèdi tou. Men nou pa fè tout tan yo. Nou gen boul pè sa yo ki se 2 0 55 11 44. M p ap di nou anyen. Men nou pa timoun piti, n ap konprann. Paske n ap wè m fè maryaj a boul pè yo pou nou. Ou menm ki se fanatik boul pè, jwe 2 0 pou 1 milyon dola. Jwe 55 pou 200 000 dola. Jwe 11 pou 100 000, 44 pou 50 000. Nou gen maryaj sa ki se 2 0 pa 56. Marye boul yo, fè loto avè yo. Fè maryaj epi loto 4 chif. Nou gen 55 pa 08, 11 pa 34, 54 pa 04, 11 pa 08. E nou di w mèsi ou menm ki fè nou konfyans, ki vin patisipe nan VIP a. Kounye a nou gen plizyè moun ki sou chanèl la epi ki nan VIP tou. Yo pa ap regrèt paske gen bagay, gen bagay. E nou di w konsa 12 08 56 72, met lajan ladan. Men 54 34 ou ka jwe yo a 100 000 dola, men lòt yo mete milyon, 2 milyon.